Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Byenvini nan lòt kou pòtigè. Nan videyo sa nou pral aprann youn nan bagay ke mwen jije ki enpòtan lè w ap aprann yon lang, ki se nonb òdinal e nonb kadinal. Pou moun ki fè matematik yo, nou gentan konnen kisa l ye. Nonb òdinal oubyen kadinal yo, nonb kadinal yo, pa egzanp, kisa yo ye? Se sa ou te konn di pa egzanp, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa se kadinal. E òdinal la, se lè ke ou di premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, eksetera. Kidonk, nan videyo jodi a, nou pral aprann sa byen rapid, ok? Poukisa ke li enpòtan? Li enpòtan, pa egzanp, si pa egzanp w ap pale a yon moun, w ap di premye oubyen dezyèm, oubyen twazyèm, ou jiska milyèm, li bon pou w kapab konnen sa yo an pòtigè. Donk, nou vin avè sa pou nou. Pa bliye, aktyèlman la, nou nan liv la, nou nan paj 85. E liv la, nou prèske tèmine avè l, n ap avanse a gran pa, nou nan prèske dènye chapit yo. Dènye chapit yo, nou p ap twò mize sou yo paske se de chapit ki ap pale de istwa Brezil. N ap gen pou n fè de videyo apre pou n pale de plis dosye sa yo. Donk, si ke ou poko gen liv la, n ap kite link lan pou ou nan deskripsyon videyo a, w ap kapab genyen l, konsa pou w aprann plis. Donk, pa bliye ke nou deja gen 50 videyo ki deja pibliye kote ke nou t ap itilize liv sa. Donk, si w poko gade videyo sa, n ap mande w va antre nan playlist nou an ki deja disponib, kote w ap kapab gade tout videyo sa yo, jis de kòmansman jiska lafen. Ok? Donk, ann ale nan videyo sa. Jan ke mwen te di l la, nan videyo sa nou pral aprann nimewo òdinal yo an pòtigè. Premye a ke anpil moun ki deja konnen. Donk, n ap eseye li yo, epi apre sa nou pral gade kèk ti difikilte oubyen kèk ti anje ki genyen ladan yo. Ok, ann swiv. La ke nou wè yo ba nou nimewo kadinal yo ki se 1, 2, 3 ki nòmal, nou konn yo deja. Epi la, yo mete primeiro. Ok? Youn nan bagay ki pou nou wè, la yo mete tout an o. Donk, sa ke m vle nou konnen an, ke sa yo, si se yon bagay feminen, ou sipoze mete yon A. Pa egzanp, si w ap di premye kou, nan kad kou, klas lekòl, e an pòtigè yo di aula, sa vle di lè sa, an pòtigè se yon feminen li ye, se yon mo feminen, w ap di konsa, primeira aula. Pa egzanp, si w ap di dezyèm, w ap di segunda aula. Ok? Donk, sa vle di, sa li menm li depann de jan e nonb sa w ap pale a. Pa egzanp, si se yon pliryèl, w ap di primeiros. Si se yon sengilye, pa egzanp, pliryèl, feminen pliryèl, w ap di konsa primeiras. Ok? Donk, sa se de bagay ke nou sipoze konnen. Dabò, m pral li yo pou nou, m ap li tout nèt, epi apre sa nou pral di kèk ti difikilte oubyen kèk ti anje ke nou kapab jwenn nan chak grenn. Donk, ann ale. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo sétimo, décimo oitavo, décimo nono, vigésimo. Ok? Donk, nou wè la, yo trè senp. La, nou sot di de 1 jiska 20. Ok? Donk, n ap kontinye apre sa pou n kapab montre w ki difikilte ki genyen, ok? Vigésimo, vigésimo primeiro, trigésimo, quadragésimo, quinquagésimo, sexagésimo, septuagésimo, octogésimo, nonagésimo, centésimo, centésimo primeiro, ducentésimo, trecentésimo, quadragentésimo, quingentésimo, seiscentésimo, septuagentésimo, octogentésimo, nonagentésimo, milésimo, milésimo primeiro, milionésimo, bilionésimo. Donk, nou kapab wè, fen sa yo, yo vrèman komik, e pou jan yo ye a, yo parèt yon ti jan biza. Donk, se depi w pran san w kapab li yo, e pafè. Ok, donk, premye fwa w pral li l la, ou ka fè yon fo pa lè w ap di l la. Se nòmal, ok, tout moun ka fè erè sa yo, ok. Donk, ann swiv. La ke yo di nou kisa, pa egzanp, se primeiro, primeiro vle di kisa? Se premye. Segundo, segundo vle di kisa? Siyifi dezyèm, terceiro, eksetera. Rive nan décimo, décimo vle di dizyèm. Ok, jan ke m te di a, pa egzanp, si se yon kad feminen, w ap mete A. Pa egzanp, la nou gen 4, 4 yo di quarto. Quarto, sa vle di katriyèm, ok? Menm jan tou, pa bliye, pa konfonn li avèk quatro. Quatro vle di 4, ok? E quarto vle di katriyèm. Apre sa tou, gen yon lòt quarto ki se vle di chanm, chambre à coucher, ok? Eksetera. Donk, e pafè. Pou onzyèm, nou wè sa yo, sa yo enpòtan. Premye bagay nou pral fè, nou sipoze kòmanse konprann yo de 1 jiska 20. Apre sa, rès yo pral repetisyon, ok? Lè w depi w konn 1 jiska 20, rès yo ap repetisyon. Ann ale. La, w ap di, décimo ki se 10, décimo primeiro ki se onzyèm, décimo segundo ki se douzyèm, décimo terceiro ki se trèzyèm, décimo quarto ki se katòzyèm, décimo quinto ki se kenzyèm, eksetera. Epi lè w rive nan 20, ou di vigésimo. Apre sa, si w ap kontinye, ou bezwen di 21, w ap di vigésimo primeiro. Si w bezwen di 22, w ap di vigésimo segundo. Si w bezwen di 23, w ap di vigésimo terceiro, eksetera. Jiskaske si w bezwen rive nan 29, w ap di vigésimo nono. Menm bagay la tou, si w ap di trantyèm. Si w ap di trantyèm, w ap di trigésimo. Si w bezwen di tranndezyèm, w ap di trigésimo segundo. Si w bezwen di karantyèm, w ap di quadragésimo, eksetera. Sa vle di, sa pral depann de jan w pral fè l la, w ap annik pran repetisyon menm sa yo. W ap pran de 1 jiska 9, w ap ogmante l la. Apre sa, e sa li menm, quinquagésimo, se senkantyèm, eksetera. Epi lè w rive la, yo ba w 1000 ki se milésimo. Ok? Donk sa yo, jan n te di a, li ka difisil pou pwononse yo premye fwa, men w pral eseye ti kras pa ti kras. Pa bliye youn nan bagay ki enpòtan, S sa ki nan mitan de vwayèl sa yo, y ap pwononse kòm z, z. Ok? W ap di, pa egzanp la, si n ta pran sa, n ap di quingentésimo. Ok? Donk sa vle di, se sa ke nou sipoze konnen. Lè w rive nan milyon, w ap di konsa, milionésimo. Bilyon, w ap di bilionésimo. Donk, sa yo se trè trè senp pou kapab konnen yo tou sa. Ok? Donk, kòman ou pral aplike yo? Ou pral aplike yo au jour le jour, pandan w ap itilize yo chak jou, e li vrèman enpòtan pou te ka metrize sa yo, paske anpil de fwa ou pral pale avèk yon moun ki pale pòtigè, li kapab itilize youn nan sa yo. Donk, si w pa konnen kisa l vle di, w ap gen anpil difikilte pou ka pale. Donk, sa se yon bonis pou mwen ki vin nan fen videyo a. E kisa l ye? Se, si w pa t konnen, m panse ke liv la lanmou se vre, men si w pa t vrèman akonpanye liv la depi nan kòmansman jiska lafen, se ke alafen liv la genyen kisa? Genyen yon ansanm de vokabilè. Nou wè de A rive jiska Z, e ke genyen anviwon 5 lang. Gen pòtigè, espanyòl, fransè, anglè, arab. Donk, kòm ou menm ki ap pale pòtigè, sa ki enterese w se ap pòtigè, apre sa tou espanyòl tou, sa vle di se yon ti liv sa li vrèman klasik, alafen liv la, kòm si gen kèk bagay ou ka tou aprann tou, sa w bezwen aprann espanyòl, eksetera. Donk, ou kapab itilize l. Tout sa yo, yo nan liv la. Li kòmanse nan paj 106, li fini nan paj 139. Donk, ou gen anpil bagay ke ou ka aprann la nan ti pati sa yo, ok? Pa bliye yo an fransè, yo an anglè, lang ou pi domine a, l kapab bon pou ou. Donk, m espere ke nou va kontinye aprann ansanm. Pa bliye, nou pral gen lòt videyo ke nou pral fè, kote ke nou pral kontinye avèk vèb au futur, nou pral kontinye avèk vèb au passé. Donk, si w poko abòne avèk chèn nou, nou va fè, mande w va fè sa kounye a pou kapab akonpanye nou e ede nou fè travay la, ok? Um abraço e até mais.